Jodi a m pran desizyon sistèm sa, m ap kraze l nan non w. Adye prezidan oh, mon excellence oh, nouvèl sa trakase mwen oh, nouvèl sa antre nan san mwen eh. Adye prezidan oh, Alberto Rapper, mon excellence oh, nouvèl sa trakase mwen. Oh, nouvèl sa antre nan san mwen. A 1 è di maten, nouvèl sa rive sou mwen. Lè m mande sa genyen, prezidan m nan asasinen. Se tout kote y ap kanpe ki etone. Sa se revolisyon peyi a ki kòmanse. Bondye nou pa t mande pou n rive la, eh. Tanpri di yon mo pou Ayiti souple. Wi nou an danje, nou pa konn kisa ki pral pase. Bondye di yon mo souple, pase lavi nou an danje. Nou touye l, gad jan nou touye l vre. Nou fè konplo politisyen yo, nou touye l vre. Nou touye l, mesye nou touye l vre. Pou politik, pouvwa peyi a, nou touye l vre. Nou tiye prezidan, nou asasine prezidan, nou egzile prezidan. Nou touye l, mesye, gad jan nou touye l vre. Pou politik peyi a, gad jan nou touye l vre. M anvi konnen èske m nan rèv, osinon si m nan je klè. Lè m panse ak eta peyi m, gon doulè k ap manje kè m. Prezidan Jovenel Moïse, lanmò twomatize m konplètman. Lè m fin konfime nan jounal premye okazyon. Ou pran yon lanmò trajik, lemond antye ap kriye. Pou zafè pouvwa devan politisyen peyi m, pa gen pèsòn ki epanye. 17 oktòb 1806, nou te asasine anperè nou. Gen yon jou n gen pou n santi Jovenel t ap defann enterè nou. Pa ka konte konbyen n pèdi pou nou l te gen anpil pwojè. E ti rès la se pou pèp de ou tout mas pèp la te fyè. Te wè potansyalite w ak nou te gen menm resanblans. Pou sa w fè pou pèp ayisyen se lanmò jwenn kòm rekonpans. Nou swete kòdoleyans avèk lafanmi Moïse e n swete bon retablisman ak premyè dam Martine Moïse. Kou a di pou Ayiti, n ap kenbe la nou p ap lage. Konn konsyans yo pa an pè, lanati gen pou vanje. Lanati gen pou vanje, pou vanje. Nou touye l, gad jan nou touye l vre. Nou fè konplo politisyen yo, nou touye l vre. Nou touye l, mesye nou touye l vre. Pou politik, pouvwa peyi a, nou touye l vre. Oh. Mesye, m di nou sa, nou wè kontra k koupe yo, yo koupe nèt! Kontra sa yo p ap janm gen. Nou touye l, mesye, gad jan nou touye l vre. Pou politik peyi a, gad jan nou touye l vre. Pèp ayisyen konsole, m konn zantray nou ap rache. Yo kase kò delivrans nou pou avni peyi a gache. Jou fèy la tonbe nan dlo, non se pa jou sa l pouri. Pa jodi, pa demen, Ayiti ap gon kouri. Prezidan Jovenel w ale, men zèv ou yo rete. Malgre sistèm nan gen fòs, ou t ap eseye reziste. San ou n s on pèp ki mouri, sof ke n poko anba tè. Prezidan Jovenel nou p ap bliye w, ke nanm ou repoze an pè. Nou touye l, gad jan nou touye l vre. Nou fè konplo politisyen yo, nou touye l vre. Nou touye l, mesye nou touye l vre. Pou politik, pouvwa peyi a, nou touye l vre. Se zafè koupe kontra a, se li ki fè pou peyi a boule, m tou di nou sa. Kòmanse chèche dlo, mwen menm se. Nou touye l, mesye, gad jan nou touye l vre. Pou politik peyi a, gad jan nou touye l vre. Harmony Studio.